Pèp ayisyen, nou mele. An gwo bout bèt pami zizi ata gaz. Jan w ap gade la fanatik Plezi Enfo yo, sa se reyalite peyi ki p ap fonksyone. Inite Vilaj de Dye. Sa se kò Izo 5 segond ta mete deyò jounen jodi a. Nou melon. Sa vle di nèg yo fè fòme pwòp kò pa yo. Èske n wè koze machin nèg yo, inifòm nèg yo, wè zam ki nan men nèg yo? M vle nou konprann reyalite peyi nou. E m vle di nou, Ayiti pran nan yon konplo ke menm li menm li pa konprann nan ki konplo nou pran. Imajine w, èske n wè kòman nèg yo byen ame, byen abiye, w konprann? Èske n pa panse sa k ap fèt la yo pa gen gwo otorite ki dèyè l? Paske ti mesye vilaj yo, ti mesye gang ame yo, m panse moun sa yo pa vwayaje. Yo pa ale okenn kote. Kòman nèg sa yo fè byen abiye, byen ame, yon seri de gwo zam, menm lè mwen menm mwen pa konn non zam yo, men nou wè stil zam sa yo se zam kòmsi se zam fann fwa yo ye. M sonje m te lage videyo a kote nou te wè nèg yo te byen avèk inifòm yo, gen moun ki pa t janm panse sa, lè m te di nèg sa yo pa polisye. Enben finalman, nou wè ki kote bagay la soti. Sa vle di nou menm Ayisyen, pèp la an jeneral ki toujou ap soufri a, m vle nou konprann reyalite a, se nou menm k ap toujou viktim. Se nou menm pou ki veyatif, paske se nou menm k ap viktim. Konprann? Imajine w, nèg sa yo debake yon kote. Ou menm ou ka panse se yon kò nan pnh lan, pa pou otan, se bandi malfwa ki ateri sou ou. Pèp ayisyen, nou pran nan konplo. Nou pran nan tout sa nou pa konprann. Men, yon jou n ap konprann reyalite peyi nou, reyalite politisyen, ki sa yo fè peyi a pase. Imajine w, mesye yo byen ame konsa, tankou se bagay lame amerikèn, konprann? Ou kapab byen gade la, byen swiv imaj la nan videyo an, w ap wè ti mesye yo byen ame, byen bèl, byen fre, tankou se lame amerikèn. Pèp ayisyen, m kapab di nou, nou pran nan yon konplo ke nou p ap janm konprann. M swete nou bon kouraj. Bon kouraj. Bon kouraj. Bon kouraj.